nouvèl li, pa pran nouvèl li. Ou konprann? E Sendomeng m kwè l t al pran. Yo pa di se Fantom non menn. Pa kiyès ki di. Yo pa di Fantom ki vin a solo, e pa sa nèg la di. M di w, tande sa m di w. Pa gon rapè ou wè nan ki te nan pase de jenerasyon an jenerasyon pat nan gwoup. Ok, yo te toujou nan gwoup. Se yon bagay ki pase, oswa nèg la deside sòti, oswa se li ki te elit, se li ki te pi fò, li di m ap fè karyè solo m. Pa gen yon nèg la kòmsi ki pat nan gwoup. Menm Wendyy te nan gwoup, ki te yon gwoup ki te rele Wach. Èske n konprann sa m di a? Ok, ka gen yon gwoup de nèg, yon gwoup de rapè ki met tèt yo ansanm, ok, epi gon bagay ki vin pase, nèg la di yow, mwen menm m ka fè, m ka fè karyè solo m, ban m use may mwen pou m fè yon karyè solo. Li use may li fè yon karyè solo. Ou kwè tande, tande, Izolan te fè yon albòm a tout barikad la. Fantom a tout barikad la pa toujou kontinye paske nèg la konnen menn. Li gon may ki sèk, li kapab travay pou l devni yon, li ka fè karyè mizikal li pou kont li. Men, li toujou fè pati de Barikad Crew. Ok? Ban m di yon bagay. Ban m di yon bagay. Anpil moun konprann paske m ap pale de FNR la, m ap pale konsa. Anpil moun konprann se paske kòmsi m pa chèche anyen. M pa chèche anyen. M pa dèyè destinasyon. Paske, men kisa l ye sajès. Ayisyen an gen pwoblèm lè w ap fè yon bagay ki rele lojik. Paske nou chak gen kapasite. Se pa paske kòmsi m swiv FNR m konnen M pa chòv non papa. Se pa paske kòmsi m konnen FNR se yon nèg ki fò, m konn kapasite l, pou m pa ka fè yon lojik sou yon bagay ki di. M di nou sa byen mwen menm m pa jwe a mo. Black Flex, Black Flex m bezwen w. Black Flex sa e nèg 3.2 milyon views komedyen m pou lavi. Sa e komedyen, sa e frè m, sa e frè m. Black Flex! Premye komedyen m pi renmen nan mond lan. M pa menm konnen. Dezyèm se se Tchelo, Tchele. Tche, wi, e dezyèm komedyen m renmen. Twazyèm komedyen an, e patnè a mwen k ap vin la, e misye 10 mamit diri, mwen va soti sòs pwa pou 25 goud, mwen va soti mamit diri pou 25, yo, I like him man, I like him, it's good. Black Flex, m bezwen w aprè, m ap rele w aprè, nou gon bagay pou n pale man. Ann ale. Anpil Ayisyen lè w ap fè lojik menm, yo rezime w a 2 bagay. Ou pa konnen. Oubyen ou egri. Depi w ap fè lojik. E se pwoblèm ayisyen an sa. Kounye a nèg la vini poutèt m di m pa konsidere FNR kòm yon pyonye, sa vle di m pa gen pyès enfòmasyon de FNR. Zanmi m, ban m di w bagay. Ban m di w bagay. Gon bagay moun yo pa ka konprann. Sa m ta va di w talè a, de bagay Wendyy an ki fè wi mennen tout bagay sa. Sa vle di ke lè yo te poze m kesyon poukisa m pale de Wendyy an, m pale de Wendyy konsa, m se youn nan nèg menm. M pa vle yon rapè mal pase menm. Tande, pase m, wè, pase m ta kite yon rapè mal pase la, m ta fou, m ta wè, m ta pito pweste nèg sa 100 fwa pou jounen an. M pa dakò yon rapè vin pa mal pase nan game nan menm. Tout nèg gen plas yo nan game nan, ou konprann? Nòmal. Kounya la, aprè lanmò G-Bobby Bonflo, Anpil moun ap di misye fò, misye fò. Lè sa m fèk antre isit. Aprè tranbleman de tè a m antre. G-Bobby Bonflo mouri. Yo di G-Bobby Bonflo te fò, l te fò, moun ap kriye l te fò, l te fò. M di ok, pa gen pwoblèm. M kalkile game nan, m kalkile game nan. M di poukisa se aprè lanmò on moun yo bay tout enpòtans? Poukisa se aprè lanmò G-Bobby tout moun di l te fò? Poukisa pa t janm di G-Bobby te, G-Bobby Bonflo te fò? Poukisa yo di Jimmy yo te fò? M di kyèt. Kounya m pral siveye m wè ki nèg ki pral mouri nan game nan la. Yo pral di l te fò. Ebyen m ap tou sène nèg ki pral di nèg ki tap ki mouri an ki mouri an te fò. Kounya m vin a sistèm sa m di bon apati dojoudwi ou te mèt te mouri, ou te mèt ap viv, m ap poste w, m ap ba w lòd. Yo ap li mesaj yo. Nèg sa pa p fè moun ri non. Nèg la di. Gade. Si FNR lejand, kisa Bob ye? Èske se Bob Kayou misye ap pale? Talè, talè. N ap vin sou bagay Bob Kayou a. N ap vin sou bagay Bob Kayou a. Kounye a, m avanse. Men m ap swiv. Gade, gade. M te kòmanse show m nan. Premye show m kòmanse, m kòmanse avèk, premye videyo m kòmanse ap poste avèk videyo G-Bobby Bonflo. M kòmanse ap vann G-Bobby Bonflo depi nan kòmansman. Kèlkeswa atis ki voye yon videyo ban mwen, ban m fè w tande. M pral ba w egzanp, lè m fèk sou YouTube. M di ok, si G-Bobby Bonflo mouri, se aprè lanmò l, moun ap di ke misye te yon lejann, misye te sesi, misye te sela. Epi m di bon, talè wi, sajès, m met sajès. Nèt ale, m bay moun yon sen videyo pou ou. Ok. E Wendy, mwen met Wendy, paske m te poste yon bagay Wendy a Fantom yon lè. Talè, Wendy a Fantom. Ok. Mwen silvouplè. M gen prèv yo la. Men, èske w la? Pa gen de. Ou wè? Zen, zen, zen nan hip hop kreyòl. Aye m te fèk kòmanse. Gen yon bout track malè k fèk sòti la. Epi mwen menm Sajès Nathalie, m ap pataje l ansanm avè nou. Paske jan m wè track sa lage la, semble-t-il se avèk Wendyy l ap pale. Paske sa l di nan mizik yo. A se konsa m te kòmanse. M di bon, ban m met G-Bobby Bon Flow nan chak bagay m ap lage. Yeah, yeah. G-Bobby, G-Bobby, m lage G-Bobby, m lage G-Bobby. Kòmsi m kenbe l an vi. Kounye a m vin di bon, m pap vin dakò yon nèg si l gon pwoblèm se aprè lamò pou ap di l fò, pou ap di l te bon. Kounye a m di ok pa gen pwoblèm, m ap siveye tout nèg nan game nan, m ap ba nèg love, m ap ba nèg love, m ap ba nèg love, m ap ba nèg love. Lè bagay Wendyy a pase, w ap tande m? E pou moun lè m ap poste Wendyy, bon yo la keep saying, y ap di oh Sajès klè se pi gwo fanatik Wendyy. Yo! M apresye Wendyy anpil de tou kè. M pap ba moun manti. Menm jan m apresye Wendyy de tou kè, m apresye Blaze One de tou kè. M apresye Respect de tou kè. Paske chak grenn nèg sa yo, yo jwe yon wòl nan lavi m. Chak grenn rapè, m aprann yon bagay ki pou m fè moun mwen ye a. Poukisa m pral trayi Blaze One pou Wendyy? Poukisa m pral trayi Wendyy pou Blaze One? Wendyy ka ban m yon love apa. Ya, Wendyy ka ban m yon love, wi, Blaze One pa ban mwen l. Blaze One ka ban m yon love, Wendyy pa ban mwen l. Mwen ekilibre l. M pa pral di love Wendyy an, dèske Wendyy apresye Sajès, m apresye Wendyy pou m rejte Blaze One. Oswa si Blaze One apresye m pou m rejte Diòzi. E Diòzi ka ban m yon love, ka ban m yon respè, Blaze One pa ban mwen l. Ok, Krispèk, jis kote l ye Gonayiv, Kenny First, Fredlin François, yo, Bob Kayou, tout nèg yo menn, Biggie Style, yo, paske m lò yo nan sa m ap fè a menn. Se kòmsi m pa pral kanpe a yon nèg du fait que m ka manje avè w. M pa pral kanpe a yon nèg du fait que w ka ban m de bouden. M pa pral kanpe avè w du fait que w ka voye mizik ban mwen pou m poste avè w. M dwe ba w love la paske se djòb mwen pou m ba w love la, m fè moun tande w, m fè moun apresye w. Enben se nan sans sa, lè m ap poste Wendyy, lè m al Ayiti a, lè m vin al a m chita m pale a Wendyy, m fè, men m a Wendyy nou, men a Wendyy nou zanmi, nou men a Wendyy nou zanmi, men nou poko pale. Ok, ok. Nou zanmi men nou poko pale paske gen de bagay ki pase sou entènèt la, nou tou lè de branche, nou konsa. Nou konsa, bon nou te konsa, nou konsa, nou konsa, konsa, nou konsa, jiskaske n vin konsa. Ok. Paske gen de bagay m pa vin di l sou entènèt la, de li, pou m al pou moun al di se bòz, se atansyon, m pa nan bagay sa yo, ou konprann? Ok, ok. Gade, m kenbe l konsa, nou zanmi, nou zanmi, nou zanmi, jiskaske nèg patnè te voye kòb la ale pale m al Ayiti, nou fè prèske, lè n resi chita pale, se jou festival la, nou chita n pale, nou fè anpil tan ap pale. Ok. Men nan anpil tan n ap pale a, si misye, si Wendyy k ap konfye m se de bagay, e la Ayisyen pa pwoblèm nan wi. Yon menm li vin apresye m tou. Ok. Paske sa m te konnen an, depi sou rezo sosyo, nou te konn pase pa CJ. Paske chak bagay ki pase, se pa CJ m pase. M pa pase kot Wendyy. M pa janm pase kot Wendyy non. M pa janm parèt pou m di Wendyy nan telefòn de lwen, pou m di CJ. Paske se mwen menm ki t ap jwe wòl pou fè CJ jwenn videyo paske m byen manadjè CJ a. M pa janm di yo, CJ, ban m pale, m pa janm fè sa. M pa janm parèt kèlkeswa, menm a Blaze One, m pa janm rele Blaze One nan telefòn non, tan lè m fèk kwaze, lè m fèk rekonèt m ap di Blaze One, m ap di Diòzi, m pa fè sa atis menn. Ok. E ou di Roodboy, pi fò atis ou wè ki underground yo, m konn kontakte yo, m pap bay manti. Ok, ok. Tankou Krispèk, Se mwen k kontakte Krispek. Kenny First son track mwen tande l, m al tcheke Kenny First. Fredley, son bagay m tande de Fredley m tcheke, paske m plis renmen pase ba ke m pase wo. Yeah, nòmal, nòmal. Paske, wi, lè atis la gentan moute nan yon nivo, ou al nan kontakte l, ou pa konn kisa k nan entansyon atis lan. Petèt atis la di, oh, ah, m se ou libè, poukisa w bezwen atis la, poukisa w bezwen pale atis la? Ki dwa w? Ki dwa w pou ki ta vin, pou ki ta vin mande, oh, bon pale atis, bon dis, bon dat. Ou kwaze nèg la nan bon moman pou kwaze avè l. Pifò nèg yo m kwaze, gwo atis yo, m kwaze avè yo nan pwogram. M mande èske nou ka fè yon entèvyou. L asepte, baton. Men m pa nan ba nèg ki pa chita. Si w wè m kounye a m pale ak pifò atis yo, se paske nèg yo wè m travay, nèg yo konprann travay mwen fè a, m pa t sou blòf vre, tout nèg vin fè m kredi a. Èske w konprann? E sa fè lè nèg yo ap pale konsa, m di nèg yo poze n, nou pa konn, ou pa konn relasyon m a yon atis. Poze w. Kounye a lè m rive Ayiti, kounye a nou chita nou pale, nou pale, nou pale, nou pale, nou pale, nou pale, nou pale. Yo, lè m vin pale avèk Wendy, Wendy vin pale avè m, m di kèt! Si nou ka echanje ide, nou ka echanje ide. Mwen menm a Wendy kisa n echanje? Menm ou menm ki patnè m, ou pa konn anyen. M pa gen dwa vin di w, m pa gen dwa vin di w men sa nèg la di m. E sa game nan bezwen. M pa gen dwa vin di w oh Echelle Magazine e m pa gen bagay bagay pèsonèl mwen menm atis la. Se sa pou nèg yo konnen. Men, kounye a la. Si w te gentan konnen tout bagay sa yo t ap pase konsa, w t ap frape entèvyou a kanmenm wi. Non. Tande, nou pa, tande, anpil moun ap fè tèt cho, nou pa pale nan entèvyou monchè. Gen de bagay m pa bezwen di nan live la. Si Wendy ap bay live la, Wendy ka demanti m. Nou pa gen pwoblèm entèvyou monchè. Tande, gade. M pa vle pale menm. Bon, m pa pale. Nou pa gen pwoblèm. Non, nou pa gen pwoblèm entèvyou. Tande, si se pou entèvyou, sajès, jan sajès, jan sajès la pale sou mwa, jan m entèlijan. Nou pa gen pwoblèm entèvyou monchè. Wendy pa gen pwoblèm avèm pou l banm entèvyou. Se pa pwoblèm entèvyou nou genyen. Nou pa gen pwoblèm entèvyou. Ok. Se lè n vin chita, nou fin pale. Kounye a, m pa bezwen pale de tout koze sa yo. E pa koze sa ki enterese m. Ok. Sa se m ap pale w, m ap pale w kote bagay la soti de baz la. Wi, n ap pran de baz la. Kounye a la. Lè m antre Etazini, bagay sa yo se sela, m vin kalkile, m di kèt, m konn tout bagay. E lè bagay mwen a Wendy nou pale, epi Wendy vin absan. Lè Wendy vin absan, kounye a m di kèt! Djibobi mon frè mouri, m te gentan kòmanse travay la, m di kèt. M pa pral kite Wendy mal pase la menm. Ok, ok. Wè m toujou di sa, m pa achte vizaj atis. Nou respekte lòt, nou travay, m gon tanperaman, atis apresye m gon tanperaman. E atis pa renmen nèg ki sousou tou. Pa gon atis ki dakò zanmi yon nèg ki sousou. Depi yon atis gon pwoblèm avèk yon medya, gon bagay medya fè l ki pa fè l plezi, oswa medya fè atis la yon bagay ki pa fè l plezi. M pa bezwen bagay sa nan lavi m. M se yon nèg kòmsi m vle travay a tout.